Ranje kò la ansyen moun, ou pa wè timoun 2000 kap mennen? Nan kisa menm? Nan kisa menm timoun 2000 ap mennen an? Mwen dakò yap mennen wi. Men si timoun 2000 ap mennen sanble se nan zo koko boul langyèt manman w yap mennen an. Hein? Paske moun 1980 konbyen pa ka ap mennen e pa timoun 2000 m kwè k ap mennen. Pou w ap mennen frè m fò w prepare sou 3 fòm wi. Ekonomikman, mantalman, sosyetalman. Fò w prepare pou sosyete a. Bon timoun 2000 yo pa itil tèt yo anyen, y ap mennen. Se yon pakèt slogan wi yo envante pou yo ka detwi pèp la, pou yo ka detwi timoun yo. Lè w tande nèg la di w timoun 2000 ap mennen la epi ka pran timoun 20 an, 21 an, 18 an, 17 an epi kay fè krè avè yo, li fè yo konnen y ap mennen, li mete yon bagay nan tèt yo. Kounye a kote w pase ou mèt gen yon ti fanm ki se timoun 2000, ou konprann? Li oblije gen 2, 3, 4 mennaj paske li fyè l ap mennen, paske Tony Mix, chawony yo rele Tony Mix lan di y ap mennen. E nan sèl, se kòm e peye yo peye misye pou l gate jenès feminen an. E peye yo peye l menm pou l fè chawa. Anble boujwazi yo k peye l pou l di sa l ap di yo. Nèg la mete yon bagay nan tèt tout timoun, timoun ap mennen. Nan kisa y ap mennen an frè m? Bon menm ou menm si w pa t nan vòlè, ou pa t nan vann dwòg, ou t ap trennen. Menm mennen w ap mennen an se yon mennen negatif li ye. Ou pa konn yon hit kritik w ap fè. Epi timoun 2000 ap mennen. Ki kote? Se sa frè Evens Le Penseur di l, Quand l'ignorant est Dieu, la connaissance devient démon. Se paske konesans vin demon ki fè yo ka vin ak eslogan sa jenès la kenbe l vre timoun 2000, timoun 2000. Timoun 2000 ap mennen. Ki kote frè m? Ki kote? Nan ki peyi? Bon nan peyi serye kote k gen moun timoun 2000 pap mennen se nan peyi Ayiti nan kisa yap mennen an menm? An lè w pran yo ay fè krè avè yo e mennen yap mennen? Lè yo paka manje ou menm ki gon ti mwayen nan men w lan wap kouche avè yo pou pla espageti 25 dola se sak fè yap mennen an? Lè nou fè yo konnen se chèn nan pye pou yo mete pandansetan Desalin te gentan retire chèn nan nan pye nou an nou fè yo konnen e chèn nan pye 17 tou nan zòrèy pou yo fè a e sak rele mennen an? Malpwòpte m ta renmen w esplike m wi m ta renmen w esplike m nan kisa timoun 2000 ap mennen an pran yo fè chawa paske nou gon ti popilarite yo pa ka di nou non fè sa nou vle avè yo. Ou konprann? Aksyon pedofil sa yo, e sa k fè timoun 2000 ap mennen an? M ta renmen w reponn mwen wi. On imoral konsa, m pap menm di misye se on imoral, on amoral, depi on nèg gwo fèt manman k ap joure fanm. Kòm sosyete a e sa l bezwen tou. Ou pa wè Martelly k konn ap joure fanm tout bagay, ou pa wè l vin prezidan nan peyi sa e malpwòpte k legal, moralite ajenou. Se imoralite k mete l. On sèl eslogan timoun 2000, kote w pase timoun 2000, tout bagay timoun, tout timoun 2000 ap mennen. Se yon pakèt malpwòpte yo envante nan peyi a pou detwi nou. Yon pakèt vye pwovèb. Wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Epoutan fò wòch nan dlo a konn doulè wòch nan solèy la. Si wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy la, enben tout grannèg yo pa bezwen konn doulè malere tandiske se grannèg yo pou pase pran malere. Hein? O alaso alaso sa ki mouri zafè a yo. Se pa fout vre sak mouri nou ta sipoze vanje o. Nou pa wè nou ap viv tou mouri, nou son pèp ki tèt anba. Ou pa wè yo di son moun fouk te ranmase rès Desalin ki mete nan yon lye si. Tandiske se moun ki touye Desalin nan ki ta sipoze fou. Men moun ki ranmase rès Desalin nan, istwa fè nou konnen se li menm ki fou. Ann imajine nou byen. Yon anperè ba yon peyi yon endepandans konsa se li yo touye l konsa e pa moun ki pou touye l la istwa ta sipoze di ki fou. De 1915 a 1934, 19 an okipasyon amerikèn, nou rele sa okipasyon? Se pa yon movèz tretman ye, nou kite timoun nou yo li bagay malpwòpte sa yo vre okipasyon amerikèn? Hein? Kilè n ap moun? Ou pa wè nou refize moun? Nou pa gen bon sans. N ap etidye yon pakèt bagay nou pa menm konn sa yo ye menm. Okipasyon amerikèn. Fò n byen pran sans mo yo. Sanble, trè byen. Sanble se rezon sa a menm ki fè y ap fòse nou panse an fransè pou n pa janm anyen, pou n ka toujou an reta nan lekòl devlopman. Paske nou pa konprann vrè sans mo yo, ki sa yo vle di. Nou pa konprann vrè sans mo yo, ki sa yo vle di. Antouka baz m dakò timoun 2000 ap mennen. Sanble nan zo koko boul langyèt manman w k santi kon chawonj lan timoun 2000 ap mennen an. Langyèt manman w Tony Mix. Dyòl santi.